Bonsoir tout moun, jodi a mwen kontan retwouve nou sou chanèl Medou Santé. Etan done ke mwen te jwenn yon pakèt abòne ki te sigjere mwen pou mwen chanje non chèn Infotous lan, jodi a mwen chanje li, mwen rele li Medou Santé. Donk pa etone lè ou wè YouTube voye videyo de chèn Medou Santé sou telefòn ou, se toujou chèn Infotous lan, just non an chanje. Mwen kontan retwouve nou jodi a pou nou pale de 10 bagay ki nesesè pou yon fi genyen nan valiz li. Youn nan atitid ki karakterize fanm yo jodi a, se ke yo toujou gen nan valiz yo plizyè tip de choz e akseswa ki pèmèt yo aji rapidman a tou evenman enprevi. Men an jeneral, nou ranpli valiz nou avèk yon enfinite de choz ki pa vrèman nesesè. Donk nan videyo sa a, nou triye e nou jwenn 10 bagay ki nesesè vwà endispansab pou yon fi genyen nan valiz li. Premye bagay ke n ap pale de li, se yon pòtfèy. Yon pòtfèy ki gen kapasite pou li kenbe yon kanè, yon ti kanè, yon ti kanè ke ou kapab note, yon plim, yon pòtmonè, avèk tou ki kapab pran pyès idantite ou. Paske ou pa ka ap mache san yon pyès didantifikasyon e yon fi pa sipoze mache tou san ke li pa gen kòb nan valiz li. Dezyèm bagay ki enpòtan pou yon fi gen nan valiz li, se telefòn li avèk tout chajè l. Telefòn nan vin yon aparèy ki trè trè enpòtan nan vi yon moun. Lontan, yon moun te ka viv konplètman san telefòn, men de nos jours, li enkonsevab pou sòti san telefòn. Dayè, li gen anpil enfòmasyon sou vi w. E de plis, li enpòtan pou an kominikasyon avèk pwòch ou yo, zanmi w. Donk, li pa saj ditou pou soti san telefòn. Twazyèm bagay, se ke yon fi sipoze gen mouchwa oubyen de lenjèt imid nan sak li. Paske sa ka rive ke o kou de jounen an, ou bezwen, ou pa gen aksè kòmsi pou ta netwaye w, si w ap transpire, donk, lenjèt lan li imid, donk l ap itil. Katriyèm bagay, se ke w ap bezwen gen yon medikaman antidoulè. Ou pa janm konnen, donk, si ou pa gen yon malèz kèlkonk, li trè enpòtan pou yon fi toujou genyen yon parasetamòl nan valiz ou oubyen yon lòt konprime, men ki se yon antidoulè. Apre sa, yon fi sipoze toujou gen sirèt oubyen chewing-gum nan sak li. Pou rafrechi alèn ou apre ou fin manje, ou fin bwè, ou si ou fin fimen, donk li toujou endispansab pou gen yon bòn alèn e li rekòmande tou pou genyen de fil dantè nan valiz ou pou apre ou fin manje. Donk, pou netwaye dan w, li pa bèl ditou si w ap souri epi gen de rezidi daliman nan espas entèdantè. Donk, li rekòmande pou toujou gen fil dantè e sirèt, chewing gum pou mete bouch ou frèch. Yon ti boutèy dlo. Li nesesè, kit fi, kit gason, pou toujou gen yon boutèy dlo nan sak ou. Paske dlo se youn nan kat eleman ki endispansab a lòm. Yon boutèy dlo kapab sove lavi w, li kapab sove lavi yon moun ki bò kote w, li kapab fè anpil mirak. W ap bezwen yon ti pafen. Laplipa di tan, li difisil pou rete pafime di maten o swa. Tou depan de rezistans pafen an e li depann tou de ki peyi ou ye, si l fè cho ou pa. Nan sans sa, li vo mye pou gen yon ti pafen nan valiz ou ki p ap pran anpil plas. W ap bezwen yon jèl antibakteryen. Etan done ke ou p ap kab lave men w a chak deplasman, Yon jèl antibakteryen ap pèmèt ou netwaye men w kèlkeswa kote ou ye. W ap bezwen yon sèvyèt ijyenik. Menm si ou konnen dat règ ou pa kè, fòk ou toujou gen yon sèvyèt ijyenik nan valiz ou paske ou pa janm konnen. Nan kesyon règ toujou gen enprevi. Donk, li t ap mye si w ta toujou mache tou pare paske li trè jenan, gen kote ke w ye ou p ap jwenn li e li trè jenan pou al mande moun. Apre sa, dènye sa ke nou te triye, se yon miwò. Yon miwò avèk tout akseswa makiyaj si w se yon moun ki makiye. Men si ou pa yon moun ki renmen makiyaj, donk li nesesè pou toujou gen yon miwò nan sak ou. Pa bliye ke prezantasyon pèsonèl la toujou enpòtan e ke nou pa dwe neglije imaj nou. Se pou sa nou dwe panse toujou mete akseswa bazik de makiyaj nan valiz nou. Donk san dout kounya medam ki abòne avèk chanèl Medou Santé, nou konnen byen plis valè ke valiz nou gen pou nou. Tout sa k ladann ap ka ede nou an ka enprevi e pèmèt nou rete bèl e de bòn imè pandan tout yn joune. Donk li fondamantal pou nou mete nan valiz nou sa ki endispansab. Se te tout enfòmasyon sa yo, se te tout konsèy sa yo ke mwen te pote pou nou sou chanèl Medou Santé. Donk, si ou te renmen videyo a, pa bliye kite yon like, ou menm ki poko abòne, pa bliye abòne. E mwen vle di yon mèsi espesyal avèk tout moun ki abòne avèk chanèl Medou Santé. Au revoir, à la prochaine dans une autre vidéo.